No radòt dèdòt, tout fanatik pè Malpougra bon lafwa yo. Nou gen yon pwojè ki rele Va, men se sou chanèl Walney Design la n ap jwenn li. M ap tann kòmantè nou mezanmi, ankouraje jèn nan, se li menm Walney Design, dwèt majik la. N ap tann tout moun alawonnbadè. Bòn odisyon, men yon ti goute nan Va. Mi amor. Cheri, kòman w ye? M anfòm baby, sa w konnen k pase la? Demwazèl la toujou konso la bann dan wi. L ap pede kriye pou bagay koze mamoun nan. Kisa l di konsa? L ap pede kriye yon pakèt bagay l ap di cheri. Ou konn istwa lan deja. Ou pa eksplike l kòman sitiyasyon an ye? Li pa banm tan pou sa, fè m la kriye, li pa banm tan pou sa. Oh, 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 gen afè. Ah, kanpe le bat kò w. Se konbyen vin jwenn Alex sa yo, mesye. Jeneral, sa yo nan nèg sèten de ale wonn nan. Misye te nan gè a, jeneral. Misye te nan gè a. Misye te nan gè a. Steve. Ye freo. Kòmandan Denver, ou konnen li? Ah wi. Enspektè kòman, wi, nou ka di enspektè Denver. Wi. Ou te fè de twa jou ap travay misye, pa vre? Wi, ou swiv misye byen. Men, misye pa montre m ke l se yon move nèg tou non. Mwen misye serye papa. Fason misye ye, misye strik tou menn. Pafwa ou konn jwenn yo konsa tou wi menn. Men sak pase menm? Yon nèg yo di m ou apresye anpil. Bon, ou konnen pou fason nèg avè m epi tanperaman nèg la tou monchè, ou konn sa m di w lan. Antouka zanmi, kòm kounya se avè w m ye, m pa konn ideyoloji w menn. Ou konn misye ap fè de seri de bagay nan lapolis la frè. Se pa nòmal menm baz. Bon, sa l ye menm, sa k pase menm? Pale avè m freo, ou konnen menm kòman m ye deja menm. M te gentan pale avè w deja menm. La pral youn li ye, baz mwen vini cheri. Yo rele w misye kanpe konsa menm. Yo! Ou genlè panse la li pa aji pinga. Chita, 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 chita menn. Chita, talè m pral vire tribou lanvè la. M pral vire tribou lanvè. Fòm se mwen ki te sa. Mesye, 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 talè, talè. Talè. N ap tou kil misye la baz. Cheri, al chache yon kouto. Dakò. Mesye, ou konn sa n pral fè la? M pa konn non jeneral. Nou pa gen telefòn sou nou? Nou pa gen telefòn. An di la jeneral. Pandan n ap rache misye, n ap filme. Bese tèt ou, bese tèt ou, mete tèt ou atè, mete tèt ou atè. Epi ki kalite mouchwa sa ou nou dyab? Ebyen, lè n pral tcheke misye, dyab la fè bagay pou li. Sa pa la non mon chè. Filme. Kamera. Met kamera sou mwen. E sa fè bon sa fè nou chè. Fò byen filme misye pou nou wè bagay pa li. Travay travay ti banden an voye bay jeneral tande. Alèz. Byen jeneral lele pou ale wè. Byen travay misye. Ti nan men nou la. Byen travay misye. Byen travay. E lè mwen se bon sa fè yo pou granmesi. Tande ti madan bay pou ale wè nan. Alèz. E lè mwen se pou mete m sou E nou baz enfliyans lan. Alèz. Bòs la, ou menm fò pale bòs la. Yo egare. Maltrete misye. Sa n ap fè konn. Lè depi w wè vizaj sa, ou gentan wè e baz enfliyans ki la. Pale avè l jeneral, pale a egare a. Wè imaj sa, sa ap ret grave nan memwa w. Mesi. Ou pap janm wè sa avèk nèg la. Alèz. Èske w tande sa m di w la? Wap pete. Sa e madan bòs la sa sot Yeah, nou fèk kare tiye moun pou yo granmoun. Men sa nou pran ak nou chak misye. Wi. Alèz. Bon ta dwe tiye misye ankò la. Nou pran video a bay misye. Fò m ta alèz la, fò m ta tou boule misye. Mesye. Fò m ta manje yon ti kal nan misye jodi a la. Pran video sa la nap tou boule bay misye. Wap tou misye. Wap fè nèg yo pran kouraj. Jan w pale a la tou. Pa ka twò pote boure tou non papa. Wap chache avan wap konn swiv tou wi. Se poutèt sa se avè w m vin pale l tou wi frè. Paske m konnen ou pa nenpòt nèg. Yeah, yeah, m konprann sa w di a. Paske mwen, m pa moun ki pral antre tèt mwen nan nenpòt bagay. Sitou nèg la gen gang li frè m, ou gen dwa wè sa m di w la la sa al kondane m. Se poutèt sa w se premye moun di sa e w ap dènye moun di sa. Pou si sa ta repete pou m konn ak kiyès pou m di l. Ok, ok, ok. Èske w konn gran tèt bandi yo? Patnè nou te arete. Wi, wi, tou dènyèman an, wè. Enben sou dosye sa m manke cho. Kote nèg yo ye la, sa w konnen? Aktyèlman, yo te pran nèg yo, nèg yo te nan prizon la, menm penitansye yo nan prizon. Enben nèg yo nan lari papa. Se youn nan bagay pou veye kò w. Paske pa bliye, lè yo t ap arete nèg yo, ou te patisipe ladan l. Nèg yo nan lari frè m. Sa k touye mwen, m pa t ka goumen jou sa tou non, w bliye menm. Enben, nan met nèg yo deyò a, yo fè m konprann kout dwèt Bennivè pase ladan l. Monchè, jan m ap di w la patnè, ou ban m pwoblèm anpil menn. Anpil, anpil ti bouch. Sa k pase bòs la? Pale avè m non, pale avè m non. M santi w pa nan sans ou menm. Menm, monchè, sa w konnen k pase? Eleksyon prèske rive. Bòs la byen chaje. E pou misye gen batay la, fòk mwen gen kontwòl tout bèt la. Alèz. Gad veye kò w zanmi. Se pa stil nèg pou nou ap gade konsa konsa. M pa pral di w ke al demontre nèg la w ap fè yon bagay. Sitou konn jan peyi sa ye frè m. M pa pral di w fouye tèt ou nan nenpòt bagay mezanmi. Pale a la bay yo myèl wi freo. Paske ou pa konn ki minis ki bon, ou pa konn ki depite ki bon, ou pa konn kiyès ki bon nan peyi a. Se jan w wè anndan lapolis la chaje nèg, m ka di ki ni lepolis ni lapolis la, se konsa tou lòt bagay yo ye. Men peyi a pa ka al konsa menn. Bagay yo dwòl menn. A chak lè m wè bagay la ap fèt konsa tou mwen menm m pa ka di anyen twòp ladan l menn paske gen moun ki pi wo ke nou. Gen de bagay si w al fouye bouch ou ladan l, se ou k ap peye sa. Se ou k ap pèdi l menn. Tout jan w ye a, ou sou fè yon revolisyon la a zanmi. Èske sèl ou menm ou ka fè l nan lapolis la? Non, pa fè sa monchè. M p ap konn fè revolisyon konsa monchè. Donk kòm ou gentan di m sa deja, jwe yon plan. Sitou nou p ap byen touche. Ou p ap konprann misye zanmi. Tout jan w wè la, ou konnen l cheri BMW te anba dèyè l la? Anben, bon ou konnen, nèg la ka toujou gen yon BMW la pou li, ou konprann sa m di w la, paske nèg la gentan pi wo ke nou deja. Nèg la se enspektè li ye tou. Ou konprann sa m di w la? Lontan nèg la ap toujou pi wo ke nou. Ay nou menm pa byen fèk antre, nèg la te gentan la deja. Ou konprann sa m vle di w la? Men m pa ka twò pote boure tou non. Ou konprann sa m di w? M konnen men chak lè nèg la fè bagay la konsa zanmi. Bagay yo ap bagay menn, bandi ap bay bagay menn sitou menn e polis la yo ap pale mal. Epi tou menn jan Ayiti ye la menn nèg yo fèl twòp mal menn. Wi m konprann sa w di a men nan ka sa yo m pa ka twò pote boure non. Yon sèl bagay baz, wè m kanpe la m pale la avè w, se mwen avè w. Si te pa gen yon lòt moun ki konn bagay konsa. De menn. M pa pral di w pou mwen, mwen pa pou de bagay sa m pa pale ladan l. Men toujou konnen ke Ayiti e pou l ye frè m. E pou nou l ye. Nou se Ayisyen. Si nou pa met tèt nou ansanm pou n chanje l, pa gen moun k ap vin fè l pou nou. Nenpòt vye bagay ou fè la frè m, se peyi a w ap kondane. Se pitit ou, se fanmi w ap kondane. Mezanmi, m swete w pa fè menm sa misye ap fè a. Sa jamè ou konnen pou peyi nou n ap goumen. Se kont vyolans. Nou gen travay zanmi. M kontan pawòl ou di. Sèlman, e a sèl ou menm ti sa ye? M swete w jere sa. Nan jou yo la, byen rapid pou n atake nèg sa. Bon, ou gentan konnen, depi n ap atake nèg yo, yo nèk ba nou misyon, epi pou n al fè sa, sa ke ou bezwen an, sa ke ou vle an. Bòs la, bòs la, sa pa ka fèt konsa non, bòs la. Sa pa ka fèt konsa non. Sa pase, sa pase. Sa pa ka fèt konsa, bòs la. Bòs la. Chet. Sa pa dja de best men. Ya men wè nèg ap fè djòlè monchè. Nèg yo santi yo fè viktwa wi. Sa m ta bay sa talè a bòs sa mwen ta di sa m ta fè. Pandan m ap antre talè a m remake m pa wè dja. E sa m pral di w m pa wè dja la. Dja ta fè m ta tire. 4 jou depi l sòti wi men. M pa gen kontwòl misye non men. Wè gade wè nèg yo plezi yap pran. Watè sa yo di yap maltrete nèg la. Fanm sa, fanm sa, e madan bòs la? Madan bòs la menm wi. Chet mesye! Bòs kaka. Nèg sa yo ti kokorat yo ye. Chet! Map di w sa w pa kwè m. Tonnè w! Ou sonje polisye a, ou wè kiyès? Ou wè patnè ki te vyole sè w la? Sa misye ta pase? Bon, m sezi m wè misye antre nan baz Babas la. Sa w di m la? Kounya la, m pa konn kisa k te genyen. M wè polisye a ki vin pran misye. Sa k pase la? Arete misye oubyen? Oh, arete misye. Bon, m menm tande polisye sa k ap vann nèg yo zam. gon koze. M sezi. M la, m la, m pa tande rimè sa non. Oh oh. Misye nan baz Babas la, misye gentan fouke Babas. M mèt di misye gentan bon arete Babas. Tout bagay sa ap fèt menn, fòk ki la, fòk ki pa di m anyen menm. M konnen MF nan a nèg yo, MF t ap di m sa menm. Oh oh. Gwo koze fèt la dènyèman an monchè, m sezi. Men rimè a ap kouri lontan, m pa janm gen kontwòl rimè a non. Bon, si se konsa menm. M pral mennen ankèt mwen la pou m konnen. M konn kòman bagay yo ye. Fò m konnen kòman bagay yo ye. Shit, mesye. Ah. Sa k pase? Sa m fè aksyon. M tire. E mwen ta di w kiyès m pèdi. Mesye, ban m vin nou grenn bagay. Tande wi jeneral la. Bon piti chyen cho anpil bòs la. Wè de misye ap fè tèt li. Nèg ki choute chèz la. Mesye m fè kriminèl anpil. Alèz. Nan san nan san nèt wi. Baz sa rele 100 jou. Sa l ka tonbe, sa l pa ka tonbe. An nou pral fè tèt yo la menm, menm kote pou yo pase. Pa ka pran tan tou non. Ya, se nou ka pran tan deja. Se ke ou ka ban m. Si wè nèg yo fè sa menm, m ap pran tèt li menm nan nèg yo m jwe boul. Jodi a bay ki a 4 jou depi m sòti. Yon semèn pa sipoze pase pou m pa jwenn reponn. Alèz. Rete 4 jou devan nou, yo fè mò pou nou pou n fè mò pou yo tou. Mwen wè gon mòd depi yo rele w wap vin pale epi wap vin esplike moun vi prive w, m pa vin la pou sa. Wè mwen menm Sarah, jodi a m vin mande w padon. Poukisa m mande w padon? Avwe mwen kòmsi w tap di m kriminèl sesi sela. So mwen vrèman dezole. M pat atann ke se manman w, piske nan misyon yo voye w, m pat vle kòmsi pou te viktim. M te panse dam nan e tire l pral tire w, m te oblije tire. M vrèman dezole. E ou padone m? Mwen menm tou m vrèman dezole. Ou konn poukisa, Sara? Paske dam ou tiye a li rele manman m. Li se manman m. Ok? M pa konn si w, m pa konn si w abitye viv konsa. Oubyen m pa konn si kòmsi sa konn fè enpak sou ou deja lòske ou gen tèlman lontan ou pa wè manman w epi w al sote sou yon tèl aksyon. Humm. Men non, donk m pa t janm panse a sa. Donk, piske w te di m deja e Sendomeng ou t ap sòti, m pa t panse ke manman w te Pòtoprens, so m pa t atann a sa yo. Deja peyi a e pou nou l ye, nou fè sa n vle. Ou pa deside padone m? Padone w, pa padone w, m pa wè a kisa sa pral sèvi m. Dayè, m gentan esklav nou deja. Ok, ok, ok. Bon, pou m pwouve w ke mwen vle kòmsi pote ekskiz mwen vè ou menm, bon, mwen te pale ansanm avèk frè m nan, m te di l pou l fè w al lakay ou. E vre? Byen sûr. Kilè? Kounya la? Sa w gon cho konsa. Ebyen, ann ale, ann ale. Sa w gon cho konsa. Ann ale, e pa lakay mwen w ap mennen m? Se mwen k ap pale! Paske Dja son piti m te renmen anpil. On piti te nan sans mwen anpil. Mwen non jwè. Nèg ki bay respè anpil wi dòk. Ou konnen nèg sa pa ka bann defi. Alèz. Sa vle di n ap batay, sa ka rive nou pèdi yon grenn. Sa fè m mal, men sa pa ka fè m fè bak. Ap jwenn li nou pa fè bak non nou menm avan n ap fè. Ou wè lè m anfas pwoblèm, se lè sa m reflechi pi byen. Sa vle di mesye m toujou di nou sa, batay fèt ak tèt. Bon sans. Mwen konnen menm bon sou sa menm m toujou prè menm. M pa nan prepare pou m fè djèl non, ou konn kès m deja. Mesye, aranje nou. Mwen toujou prè. Mwen cho nan menm banm lè a senpleman. E bab ta kon sèl grenn mò. On sèl mò bòs la, nou tout la tèt nou mò. Men n al jwe avèk yo. Mwen menm fò m ba yo de twa. M al jwe avè yo. Ann avanse pi devan. Donk ou gen, ou ka ale jodi a. Ou wè la, sa se yon prèv ke m moutre w ke kòmsi kè m sansib pou ou. Pa gen pwoblèm, m padone w, ann ale. Sa k pase? M poko fin pale. Kèt. E ou prale? W ap tou rete. Wè m fè sa pou ou? M konnen nou. Lè w fin rive deyò aprè sa w pral dèyè tire revanj. E m ap bliye. M ka tou tire w aprè tou. Mache byen. Devan. Ann ale, m te dwe wè m rive deja. Ale fòk fòk byen touye misye la. E nou kraze epi enstan. Alèz. Bòs la, ou menm fò pale, bòs la. Ti manzè. Ti manzè menn! M al lakay li plizyè fwa pou m fann tèt li m pa ka jwenn li. Bon sa wi, sa ka di w sa wi. M pa ka met lavi ankò, m pa ka met lavi ankò. Mèsi, mèsi peyi, mèsi wi jan. Jan, nou pa bon moun, men toutou. M ap fizye manzè kanmenm. Tonnè boule m, lang mwen plonje anndan m! Mwen menm a li moun san jijman. M ap fè n konn sa. Lè m nan batay, m pa kontwole blese. M pa kontwole mò. Se lè m fin batay! Men kay la. Frape non. Ou sa frape yon baryè? Bonswa mesye. Bonswa madam. M ka ede w? Non, èske m ka rantre? Non, ou pa ka rantre. Chama pa la, madanm mwen pa la? Non, gen kèk tan dam sa pa la ankò isi a, se la m rete, se kay mwen. Kòman? Wi, paske li te gen yon pitit li ki mouri. Li gen yon kisa? Yon pitit li ki mouri, ki pitit sa? Sa mesye sa ap fè devan m nan la? M di w, yon pitit, yon pitit li li gen ki mouri, li gen kèk tan li pa ret isi a ankò paske li te gen yon mari l ki pa janm vini. Yo mwen k mari l la wi. An e ou menm? Pitit pa m nan k mouri an. Ki bò m ka jwenn Chama? M pa konnen non paske depi lè pitit li a fin mouri an li vann kay la e la m abite m pa konnen. Kòman sa jis paske yo tiye yon timoun pou Chama vann kay la? Wi, depi lè pitit li an te fin mouri an, li te santi li sible, li te oblije kite la. Kòman, kòman l sible a? Moun nan toujou vin la? Wi, paske moun ki touye pitit li an toujou ap pwomennen la. Ou pa konn vizaj mesye sa, ou pa konn kòman l ye, di m ah! Se pa goumen mezanmi. Non, m pa konnen paske mesye an toujou tou de nwa. M pa konnen. Mesye an toujou tou de nwa? Depi m wè mesye sa l toujou tou de nwa. Antoulèka mesye, sa byen fè m mal men kouraj, lavi a se konsa l ye. M gen de seri de bagay m pral regle anndan, m ap oblije ale. Pa gen pwoblèm cheri. Dakò mesye. Bon kouraj. Ok. Leve, m pa renmen sa, pa fè m sa. E mwen ki te vin avè w la m di w leve. Mèsi cheri, mèsi. Chache lavi detwi lavi. Ok, ok, ok. Eseye leve. Senatè, depite, mesye le minis, menm nan va.